Medam e mesye, bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè ke ou pral tande ribrik pa w la, se pale pou nou pale. Yon ribrik ki pase sou fowòm sa ki se Fowòm Fouma. Fouma se pwodiksyon ayisyèn orijinal pou inifye le monde des artistes. Nou salye chak grenn moun ki nan kay la e nou pral trete yon trè bèl sijè avèk Mèt Canon Lemoine, que peut-on retenir concernant l'origine de la mère adoptive de Jacques Premier? Donk mwen swete ke tout moun pran ti chèz ba w pou ke ou kapab konnen e plis. Menm lè w te konnen deja, men lè w tande plis toujou, sa vin mete yon motivasyon lakay ou ki pou fè w renmen peyi w davantaj. Menm lè Ayiti jan li ye a jodi a, men nou gon trè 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 gran istwa. Nou gon yon pase istorik ke anpil lòt peyi jalou de nou. Nou salye tout moun, se yon plezi pou w nan ribrik pa w la, se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. À bon entendeur, salut. Il s'appelait Behanzin et il était le roi du Dahomey, un royaume situé dans l'actuel Bénin. Il avait hérité de son père la bravoure, la puissance et la justice. Il aimait gouverner son peuple avec sagesse, mais il était aussi prêt à le défendre contre toute menace. Un jour, il dut faire face à l'invasion des Français, qui voulaient coloniser son pays et exploiter ses richesses. Il résista avec courage et détermination en mobilisant son armée, composée notamment d'un régiment de femmes guerrières, appelées les Amazones du Dahomey. Behanzin livra plusieurs batailles aux Français et leur infligea de lourdes pertes. Il utilisa des tactiques de guérilla, de sabotage et de diplomatie pour les affaiblir. Il fut un adversaire redoutable qui impressionna ses ennemis par sa force de caractère et son charisme. Behanzin lutta pendant plusieurs années, mais il finit par être vaincu par la supériorité numérique et technologique des Français. Il fut capturé et exilé en Martinique, puis en Algérie, où il mourut en 1906. Behanzin fut le dernier roi du Dahomey et l'un des plus grands résistants à la colonisation. Son histoire est racontée de génération en génération comme un symbole de courage, de dignité et de fierté. Que peut-on retenir concernant l'origine de la mère adoptive de Jacques Ier? E nou te eksplike nan dènye pasaj nou sou fowòm nan ke manman Desalin nan moman ke l t ap akouche l, pandan l te nan mawon, li te oblije remèt li bay tant Tòya ke l te rankontre nan bwa a. Kite n di w, tant Tòya, se pandan l t ap chèche lòt moun pou l te kapab monte yon gwoup ame pou l te konbat lesklavaj, li ta pral kwaze avèk manman Desalin ki fin akouche, ki ap akouche e ke l ede l akouche. Pandan manman an pral trepase l bay pitit la, bon, nou te eksplike sa deja. Mentnan, tant Tòya, ki kote l soti? Ki kote l fèt? Kiyès li ye? Nou te di w ke l se yon ansyen ofisye nan lame Dahomey an Afrik. Jodi a, an nou di w, o Benen, alò, fòk nou presize ke Benen jounen jodi a, nan tan lontan, avan anvayisman ewopeyen yo an Afrik, avan kolonizasyon ewopeyen yo, Benen te regwoupe Nijerya, Kamewoun ak plizyè lòt peyi ki avwazinen l jounen jodi a. E se te li menm ki te fòme sa n rele Lanpi Dahomey. Anpi sa a te gen plizyè wayòm. Men wayòm Dahomey a te genyen ladan l yon elit. Kòman n ta ka eksplike w? Se tankou yon kò. An n eksplike tankou jan w wè lame Dayiti te gen yon kò ki te rele kò de Léopard. Tankou jan jounen jodi a n ta kapab di lapolis nasyonal li gen ladan l CIMO, li gen SWAT, li gen 4 team. Donk se yon seri de kò espesyalize. Anben, te gen yon kò ki te fòme pa de fanm. Yo te rele yo les Amazones de Dahomey. Kò sa a, yo pa t jwe nan zafè lame, nan zafè batay, nan zafè konbat pratik lesklavaj, nan zafè defann teritwa yo, yo pa t jwe. Istwa rapòte ke se yo menm menm ki te anchaje de sekirite anprè nan epòk la, paske yo te plis abil ke majorite gason ki te nan lame a. Istwa rakonte tou, se de moun ki te gen anpil fòmasyon. Fòmasyon militè, nan zafè manyen zam, batay kò a kò. Yo te gen fòmasyon tou nan lamedsin, paske nan epòk sa a, pou fè pati de lame sa a, ki te, se te, ki te reprezante lame pi gran anpi nan kontinan afriken an, ou te oblije konn bay swen. Ou te oblije gen anpil konesans dan lamedsin. Ou te oblije tou konprann anviwònman an. Ou te oblije konnen sou jewografi. Men, ou te oblije sitou gen anpil konesans sou espirityalite. Paske nan epòk sa a, batay yo te fèt byen souvan avèk espri. Avan 1804, Ayiti te pi bèl koloni. Ane ale, ane vini, nou lèd tèlman n pa ini. Ann ale nan montay yo, nan vale yo, touche kò sè jenès la, remonte moral granmoun. Èske se desten ki fè Ayiti ap trennen? M pa kwè se desten, jan tè sa rich, pèp la menm pòv. Ann nou tout regwoupe nou nan yon pwofon refleksyon. Ann kenbe flanbo n byen wo, nou chak se yon ewo. Medam e mesye, ou anndan ribrik paw la, se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. Yon ribrik ki pase sou Fowòm Fouma. Fouma se pwodiksyon ayisyèn orijinal pou inifye le monde des artistes. Que peut-on retenir concernant l'origine de la mère adoptive de Jacques Ier? E yon trè trè bèl sijè k ap trete pa Maître Canon Lemoine e ki ap ede nou konprann e anpil bagay, ki kote nou sòti pou ke nou vin Ayiti, e ki travay ki te fèt avan. Donk, e kilès ki te fòme anperè nou an, e Jacques Premier. Donk, m panse ke se yon sijè ki vrèman itil, ki ap bon pou ke nou tande. E nou ap pran poz, n ap tounen pou yon lòt videyo. A bon entendeur, salut!